Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Ralph Stevenson Ariston. Se toujou yon plezi pou mwen ale nan seksyon yo, nan vil la, e bò lanmè pou m pataje kèk imaj de ansyen nou ansanm avèk nou. Alò, mwen envite nou abòne, pataje, like pou nou ka ankouraje travay la plis, pou nou ka ede travay la pwogrese plis. Alò, nou egzakteman nan Mandou, Wo Mandou, se yon fèt ki toujou òganize chak 3 janvye. Alò, nou vini isi a pou nou konnen egzakteman kòman sa ye e kote bagay sa li menm li sòti 3 janvye sa, kote l sòti e kòman fè chak ane li òganize pandan se tan e fèt zòn nan se 13 jen, men Mandou toujou fete fèt 3 janvye l rèd rèd jan sa ye, yo toujou òganize e aktivite yo. Ebyen nou gen avèk nou agwonòm Robens ki pral kesyone madam Joachim pou plis enfòmasyon. M ap salye chak moun k ap gade nou nan moman sa. M pa konnen si se nan maten w ap gade li, si se nan sware. Nou di w bonjou, bonswa. Kèlkeswa kote gen yon aktivite k ap fèt ki k ap bon e ke nou vle popilasyon an viv li, kèlkeswa kote w ye nan peyi a, menm si aleksteryè. Bon, nou nan zòn Mandou la, katriyèm seksyon komin nan Zeno, ke nou pa gen yon aktivite k ap fèt chak 3 janvye yo òganize l, men nou te vin pran dè enfòmasyon ke nan men moun k ap òganize l la pou n konnen nan ki objektif e kòman fè se dat sa yo chwazi, paske dat sa li menm li pa fèt patwonal zòn nan, se yon pati nan zòn nan ki òganize aktivite sa chak 3 janvye. Bon, nou gen avèk nou yon madam ki pral eksplike nou plis e ba nou plis enfòmasyon pou kapab di nou men nan ki objektif ke yo òganize aktivite sa chak 3 janvye nan zòn Wo Mandou ki pa nan ki pa fè pati tout Mandou tout Mandou antye paske se yon zòn Wo Mandou yo fè l paske fèt patwonal Mandou se 13 jen 3 janvye a yo òganize l nan objektif yo menm pou bay nou gen dam nan ki bay plis enfòmasyon de sa ke n ap pase nou dam nan ke nou kapab tande e wè. Bon, n ap envite nou pou nou abòne, pataje videyo a e swiv tout enfòmasyon ke nou pral tande e gade nan videyo. E objektif ki fè nou vin la, se paske nou konnen chak ane, 3 janvye, nou fete, nou gon fèt nou fè la, ki se zòn Wo Mandou. Men fèt Mandou a vrèman fèt patwonal zòn nan se 13 jen. Men m ta renmen konnen nan ki objektif ki fè nou chwazi se 3 janvye ke nou fè aktivite sa la. Ebyen aktivite sa, se yon aktivite ki pran pwen pou pitit an pitit. Ki fonde, yon moun pa ka rantre sou li konsa. Pou yon moun rantre sou li konsa, ou te mèt wè ti piti a, otè sa. Se patizan Mejèn li di w kanpe w ap kanpe. Pase tout moun ap leve. Bon oke. Se mari m ki t al Kiba. Lè sa a, li fin marye, petèt li te bezwen ale Kiba, pandan l al Kiba yo kenbe l. Yo rebak li. Li fè konbyen tan prizon Pòtoprens? Manman l, non, fò ba l bagay la byen wi. Manman l vini, li fè demach, li pran avoka, l lage l. Li fè demach, li lage l. E ti kòb, lè l vini, tèlman zanmi an yo, se yon fanatik li te ye. Li te fè syans lan, epi se yon fanatik. Epi zanmi an vin wè l, yo pran ti gita. Pa t menm gen tanbou. Li di m yo pran ti gita epi yo tire kabrit. A sèt epòk bagay te piyay epi yo danse. Yo danse. Men pou 3 janvye, li te parèt, li parèt 3 janvye a, menm kote yo met kabrit atè. Epi yo fè fèt pou li. Yo te kontan yo anvi wè l. Aprè 3 janvye, vwazen menm pran bout tanbou. Li pran ti gita l. Li te fè ti fèt, ti fèt, ti fèt. Li konn, li te gwo akòdeyon, akòdeyon nan fèt. Lè m di w sa, pakèt afè. Epi tout moun vin nan bal 3 janvye. Men lè bagay sa ap fèt anlè kote Jwasen yo te li pèdi a. E gwo zafè. Se tiye konbyen bèt atè, tout pou l ba moun manje. Resevwa zanmi sèlman, e pa anyen ki gen dyab ladan l. Se pa anyen ki gen anyen inikite ladan l. Men sèlman ke kò l te bon, li soti vin pran plezi l jan l vle. Men li fè kòb a patizan. Se yon revolisyon li te fè pou l evolye zòn nan. Epi l ale vrèman vre, l kite zòn nan klè la. Lè w tande y ap pale w de 3 janvye, peyi a k bloke, dyaspora k bloke, ki pa ka vin nan 3 janvye, se yon maladi pou yo. Paske depi w tande se dat 3, gen dyaspora k pa konn pèdi. Peyi a pèdi, bloke, yo pa ka vini. Yo rete, men kote yo ye la, gen k ap di jodi a se dat 3, lakay moun. Men kòman w wè sa pou ane a? Men èske chak ane, èske w konnen nan ane ki pase yo konn gen plis moun, konn gen plis anplè nan jan d'aktivite sa yo? Dayè, menm lè w tande ke sèl sa k pou gate l la, sèl lapli. ou wè lari a plen, yo pa gen kòb, yo peye mezi rantre a, yo pa ka pran yon byè, yo oblije. Se yon fèt moun yo renmen. Paske, tande tout pwogram ap fèt, yo bloke l, ti kòb yo gen an yo oblije rezève pou dat 3 a. Dat 3, yo pa ka pa la. Tande gadyè, tout bagay an plas, fò dat 3 pou yo la. Menm lè w te wè li 10è, 11è, la poko moun, ou pa bezwen pè. Tout la pare pou 3. Tout abitan yo vin retire. Yo Pòtoprens, yo tout kote, yo moun tout Tibiwon, Kapa, tout konn la. 3 janvye. Men antouka se dat sa l te kreye, l chwazi, li vin grann choz. Apa de tanbou, li vin kòmanse jwe l avèk Ono Kongo, Iwa k te genyen l. Dalasi Benn, Chèchèl, apre de Chèchèl li vin pran Balasi Zen Bosyè. Pou wè gen kay dèyè legliz la, Papa Lekwayan. Te gen djaz Galaxy Band li konn jwe. Apre Galaxy Band vin kanpe, Bosyè vin mouri, e Malibi pran tèren an. Malibi pran tèren an, ale nèt sou Frè Deni. Lè Frè Deni kanpe la, l ap bay son an lè sa a, se kanpe gade. Frè Deni, Gi kenbe, Malibi vin kraze. Olye de Malibi, nou konn rete la, nou pran, nou pran, bon alafen nou vin pa ka pran bagèl, nou pran disko. Nou konn pran Dam Mari, nou konn pran disko Tibiwon, nou konn pran disko Jeremi, nou konn deplase Galaksi. Pandan 2 ane m te deplase Galaksi, men moman an vin pa pèmèt pou menm deplase yon disko lòt kote, paske pa gen lajan, se defisi yo ye, pèp la pa gen kòb, gen kèk deplasman ou pa ka fè, paske lè moun nan vini fò w ba l manje grann choz. Fò w ba l manje maten, fò w ba l manje apremidi, ou oblije sak lakay ou vokal lè w pran l. Ou konprann? Men, lè jou l ta vin grann choz, li bagay, li pa janm pa grann choz non, men li mande, jan 3 janvye vin pran, li mande pou l gen men, li mande pou l gen men. Se yon fèt ki ta dwe gen mès. Wi, nòmalman, paske gen mès. Wè, se yon fèt ki ta dwe gen mès. Apre mès la, fèt la kòmanse. Ou pè ta chante l kòrèkteman paske pa gen anyen ki enposib ladan. Manke lè bra, manke. E paske pa gen bra. Tout timoun yo ki ta ba l lè bra yo la. Tout pitit fèt yo, yo la. Pa gen fè deplasman. Ou pa konprann, pa gen lòt bò. Pou yo ta di, bon, fò m achte yon lokal, men tèl bagay. Pa genyen. Tande wi, pa genyen, paske bra kout, men 3 pa kout. Men kòm m wè ou touche yon bèl pwen la, pa ou di pa sipoze gen mès. Men èske se pa nou menm komite oubyen ki òganize aktivite sa, ke nou pa mete pè a okouran, nou pa pale a pè a? Pè Mandou a konn vizite nou la. E pè Mandou a konn vizite nou la. Menm si pè a pa ta chante, ou ta pran yon vikè, ou ta pran, a tande sa m ap di w, ou ta pran yon vikè vini nou fè mès la. Antant lan pa fèt byen, pa reyini. Men si l te reyini, pè a konn vizite, ane pase pè a konn vizite nou la. Lè l kanpe li di m vin vizite l madan Jwasen. Li kontan, li pa wè anyen de plè ki okontrè, li vizite l fè de tan lè fini l ale. Men ki fè nou pa t voye anvlòp pou li depi si te fèt. Men se nòmal pou m ta voye anvlòp pou li. Ke m wont li lè m wè l, m ba l. M te ka pran yon ti anvlòp pou li. Sa fè sa se yon prèt nan yon seksyon, se yon chèf li ye nan yon seksyon. E li deplase l vin wè w. Lè l vin wè w, li pa jwenn okenn move. Nan prese l. Gen de vit ou ta fè l. Se nòmal ou ta fè yon ti anvlòp, li mèt 50 kòb. Pa gen 50 kòb, men pou pi vit la, met 50 kòb ladan l. Epi ou ta fè l plezi. Men alafen, defisi fèt, bal la te pase nan tenten, m pa fè sa. Men se ta dwa n pou n ta fè l. Men depi lè nou kòmanse avèk aktivite chak 3 janvye sa, men èske pa nan pa konn gen dezòd nan sware yo? Ah, peyi Dayiti. E si gen, kòman nou jere sa? Te gen chèk konn vin a lepòk lè te gen chèk. Nou konn peye lajan. Lè ba yo konn entèveni lapolis. Lapolis. Men w konn vakabon, kounye a zòn nan vin wè bèl fèt sa lakay yo. Yo pa ka kite vakabon kraze. Yo pa ka kite lòt moun sot deyò vin kraze. E nou menm ki la, nou pran sa an chaj, nou zòn nan pran sa an chaj, ou pa ka soti Matadò pou vin kraze. Ou pa ka soti Anzèno pou vin kraze. Se nou ki moun zòn nan. Se nou ki moun zòn nan, e se bagay yo di w ke fèt sa pa gen okenn kote. Yo pap kite yon moun vin kraze l lakay yo. Se di anwo Mandou, trè jan anba. Y ap pete men anwo Mandou gen fèt lakay yo, fò yo jere lakay yo. Ou wè l lèd, paske pa gen lajan. Se yon peyi ki kraze, se yon peyi ki anfen. Bandi pran l, kisa w ka fè? Ou pa menm ka al achte Pòtoprens, menm lè w te konn achte 40, 50 kèk byè, ou oblije gen 10 pou pran. Ou wè kote w bese, kote ekonomi bese. E bò isi a pou pran l, kote w ka al pran l? Bon, w al pran l, Miami p ap chaje, p ap ba ou lanmò. W ap vin avè l. Fò peyi pa sa, depanse twòp. Bon, ou oblije te konn pran 40, kounye a ou oblije desann li a 10. Ekonomi an desann, chimè desann li, bandi desann li. Avèk mèt peyi yo, yo ladan tou. Se yo k ap fè lalwa. E yo k ap fè lalwa. E mèt peyi yo k ap fè lalwa k pase. E yo k bati boyo a sapat la yo zam. M rele m ki kote m ap di yo sa. Yo mèt te kanpe epi yo mete zam nan la. M te di se gran lè ki bati pye sapat li yo zam. Wi, wi, se yo menm. Si yo pa t yo menm, kot sa pa te ka regle a? Yo pa regle l, ke nou menm nou la, vle ou non pa bon, mwen menm m te di Jacqueline, kite fèt la pou ane pwochen, paske m wè lapli ap tonbe, e l gen bèt pou l touye, depi si ka mete jiskense wè sa, poko kare pare pa janm bon. Li a yon nè kritik. Bon, n ap remèsye w pou enfòmasyon ke w ba nou, ke nou pa t konnen, paske mwen menm se pou la premyè fwa mwen vin la. Depi 39 wi, tande. Wi, depi 1939. Depi 1939. Men, kòmsi chak ane, chak ane nou toujou òganize. Òganize. Men depi an 1939, Francis soti la, zanmi an yo renmen wè l, yo fè bagay epi l ale. Epi l rive la. Li kòmanse l avèk ti tanbou, ti gita, epi l rive nan djaz. Donk, tout moun te pase nan lòt ti. Avè mèt la, fèt sa li fèt depi an 1939. Depi an 1939, lè w tande yon moun ap pale de fèt sa, w mande kote w pral ladan l. Si se yon bagay ou ka debranche. Bon, nou remèsye w pou enfòmasyon yo. Bon, nou panse yon pwochèn fwa, bon, nan yon lòt ane. Men entèvyou a pi bon. N ap la, n ap la toujou paske nou menm, nou se moun Anzeno. Ah, bon, ben, nou se jèn ki fonde Kouvri Anzeno. E kèlkeswa kote ki gen aktivite ki mobil la, n ap pase fè entèvyou, pase pran enfòmasyon, epi moun ki aleksteryè pou yo kapab viv. Enterese. Wi, sa k ap fèt, konprann kisa k ap regle nan zòn nan. Pou sa ka gen plis enteresman, men ou pa janm konn kiyès k ka rele w tou. Pou yo di w, al fè l pale ak mèt fèt sa, fè l pale ak mèt fèt sa. Tout ladan l tou, konprann? Gen de bagay ou bay. Men depi an 39, men kalkile w a konn konbyen tan sa gen. 39 de 2023. De 2024. 2024. An 2024. Depi an 39, an 1939. E te jèn gason. Ebyen, ok. Se byen. Mwen dakò, mèsi bokou.